Li gen osi yon pwoblèm k ap devlope nan kominote mayisadyèn nan, sitou sa ki gen pou wè ansanm avèk pwodui petwolye yo, sa vle di gaz. Kòman ou menm ou wè sa antanke sitwayen ki nan komin nan? Bon, fò m di w byen, nou menm sa, sa vrèman, li trè preyokipe nou. Paske gen de pwoblèm m kapab di majè ki gen Mayisad nan moman la. Premyè pwoblèm nan, se, premye pwoblèm nan di, se paske popilasyon an pa ka jwenn gaz. Li pa ka jwenn gaz nan ponp, swadizan sa k rele ponp yo. E dezyèm pwoblèm m kapab di ki anvizaje e sou, oubyen ki poze sou tèt, ki plane sou tèt Mayisad, se kesyon e tout moun ap, tout moun vrèman pè kilè k ka gen yon eksplozyon, e m ba w garanti, depi gen yon eksplozyon, tout vil la ap brile nèt. Paske pa gen okenn ri nan vil Mayisad ki pa gen gaz ki kache pou nèg yo fè mache nwa. E si w ap gade byen, pa gen gaz pa bay ench nan ponp, pa gen gaz nan swadizan ponp ki gen Mayisad la, men trelè pase vin bay gaz prèske chak semèn nan vil la. E gaz sa yo, yo sere anndan ti chanm kay, nan tout ri ki genyen nan Mayisad, m ba ou garanti, lòske vil la gen yon eksplozyon ki fèt, prèske tout moun ap jwenn. Sa k fè nou menm nou rele sekou anmwe otorite konsène yo pou yo di yon mo prese prese nan bagay sa a. E fenomèn sere gaz sa a pou moun yo kapab fè mache nwa a, daprè ou menm, mesye Rinald, ki kote ou kwè sa sòti? Sa k koz bagay sa a? Bon, e non sèlman moun yo wè yo y ap fè kòb anpil paske imajine w si moun nan achte galon gaz la 60 dola, li vin ap vann li 200 dola, sa vle di ou wè l ap anrichi tèt li nan yon minimòm de tan. Men, se paske gen konplisite avèk otorite nan komin Mayisad yo, paske nèg yo la, sa ap fèt anba je yo, yo pa janm di anyen. E lè, pandan yo antre nan konplisite avèk machann gaz yo, se popilasyon k ap peye sa. Lè gen yon eksplozyon ki fèt nan vil la, se popilasyon mayisadyèn nan, se li menm k ap viktim. E nou lanse yon alèt e bay otorite yo, si yo pa pran dè mezi nesesè, nou menm dans les jours à venir n ap pran beton an pou nou di yo demisyone paske yo pa ka, paske yo pa gen plas yo nan komin nan, paske yo pa ka garanti sekirite popilasyon mayisadyèn nan. Nan tout pwoblèm sa yo k ap pase, mwen kwè ke gen yon direktè depatmantal ki gen pou wè avèk kesyon komès, kisa misye di nan sa? Monchè, misye fè lasoudorèy. Mwen menm gen plizyè gwoup WhatsApp ke nou pataje ansanm avèk misye. E, paske mwen menm, m bay 3 otorite ki plis, m gen 3 otorite m plis, ki plis konsène nan bagay sa, se direktè komès, e direktè depatemantal du centre, commissaire du gouvernement et directeur de la police du centre. 4 pèsonalite sa yo, m kapab di, se moun, se 4 moun sa yo ki an, ki gen premyè responsabilite yo nan sa k ap pase la, e keseswa sa k gen pou rive, keseswa eksplozyon ki gen pou fèt, se 4 moun sa yo e popilasyon an sipoze pase pran, mande yo demisyone paske yo pa kapab, yo pa ka garanti sekirite popilasyon an. Se de nil, se de voryen ke nèg yo demisyone, yo bay, yo tchoula kò yo bay moun ki ka fè djòb la fè l. Mesye Renald, èske komin, majistra tankou nan komin Mayisad la, èske moun sa yo pa janm di anyen sou dosye sa a? Monchè nèg yo pa janm di anyen e gen de soupson, gen de bagay k ap pale nan lari an ki ta fè kwè ke nèg yo fè kòb tou. Paske ann gade byen majistra Mayisad la, li gen biznis ansanm avèk Lele, menm kote y ap vann dlo. Lele tou se youn nan moun ki fè plis mache nwa nan vil Mayisad. Sa vle di, m panse sa pa yon sekrè pou pèsòn moun. E yo menm di nèg yo konn fè, nèg yo ap fè kòb yo tou. Paske si w ap gade gen anpil patizan yo tou k ap vann gaz la e nan tout lari an. Mwen menm nan fas a sitiyasyon sa e iresponsab sa yo genyen, fas a konpòteman iresponsab sa yo genyen nan komin Mayisad, ke yo tchoula kò yo, yo demisyone paske yo fayi a misyon yo. E aprè pwoblèm gaz la, yo fè konnen ke dola ameriken an desann, e pwodui premye nesesite yo, kòman w wè yo sou mache a? Ou pa fè zòn sa? Pwodui premye nesesite yo prèske, yo prèske, e m kapab di toujou rete nan menm nivo yo te ye a, paske si gaz la desann, popilasyon an ta sipoze, non, si dola fon ti bese, popilasyon an ta sipoze rale yon ti souf. Men, pandan gaz la desann nan, pa bliye gaz la se yon pwodui transvèsal li ye. Donk, e moun nan lè l al pran, lè l al achte e pwodui a, pou yo pote l piske pa gen gaz, yo, chofè taksi moto yo pote l chè pou li. Kounye a, li menm l ap bat pou l retire kòb la. Donk, toutotan gaz la pa bese la tou, sa ap yon andikap pou pwodui premyè nesesite yo desann. M pa konn si w wè analiz ke m fè a. Vwala, vwala, pa gen pwoblèm, mesye Renald. Tankou lòt ti kesyon m te ka poze w avan n ale, paske nou pa gen anpil tan. Sòti Mayisad pou al Ench, konbyen kòb yon chofè moto ap chaje w? Yo ale jiska 150 dola menm. Paske mwen menm, pafwa lè m prale Ench se 100 dola m bay. Imajine w, kote yon ti peyizan, yon moun ki gen moun malad lopital Ench, Senterèz, ki pa ka menm al nan yon lopital prive, k ap fè lè se 3, 4 moun k ap prale, kote moun sa yo ap jwenn 100 dola, 100 dola, 150 dola pou yo peye nan 18 kilomèt la atè a, Ench a Mayisad? Yon pakou ki pa long ditou. Donk, nou menm nou mande prese prese otorite konsène yo pran dè mezi nesesè. Depi yo pa pran dè mezi nesesè, m ba ou garanti nan dans les jours à venir, nou menm n ap pran beton an pou n mande yo tchoula kò yo, pou n mande yo, e yo pa gen responsabilite, yo pa ka dirije depatman, yo pa ka dirije komin Mayisad, ke yo tchoula kò yo. Mèsi anpil mesye Renald, se tout yon plèzi pou n te la ansanm. Bon, se mwen menm ki ta pou remèsye w. Pa bay Renald. Medam, mesye, jan ke nou tande l la, nou sot pale ansanm avèk diplomat Renald Joseph, ki se pòtpawòl kominal pati politik Pitit Desalin. Mèsi tout moun ki t ap swiv nou. Se tout yon plèzi pou n te la ansanm. Joseph Céleste.